Genyen madanm Polky ki sot New York, tout espre pou l vin bay madanm mari l love. Polky, fanm nan sot New York, li vin jwenn nou Ayiti. Kisa, kòman w konsevwa sa? Ok, laisse-moi dire ça, mezanmi, pou moun k ap gade ki potko sav madanm atis Polky. Tu vois, je voudrais, je regarde Polky avèk madanm ni. Tu vois, sa se pa makrèl, sa se vrèman kopin. Oh my God! Sa se vrè kopin pou moun k ap gade atis Polky, ti medam Instagram, sa k ap di yo bèl. La, si yon moun ka di l bèl ke madanm Polky, anfen, kèlkeswa kote m rive, m ap di non. Paske mwen fyè de madanm mwen, madanm mwen fyè de mwen tou. Yes. Ça s'appelle Mélodie. Oh my God. Yon moun k ap gade fanm sa, mezanmi, sa vrèman natirèl. Lè mwen di natirèl, alò, lè mwen di natirèl la, sa vrèman joli. Pou mwen, la, Ti Doudou, m pa gen pwoblèm. Mwen te di m p ap filme madanm mwen sou kamera pou tout moun wè l. Alò, madanm mwen se yon moun ki pase plizyè de peyi. Li vizite an Swis. Oh my God. Li vizite Miami. Oh my God. Li vizite Boston. Oh my God. Li vizite a Paris. Oh my God. E an Frans, tout le peyi. Yes. Ok, Matinik, lòt ti kote an ti. Yeah. Alò, fò m di nou sa, bon, madanm mwen vin chache m la pou mwen pati, pou mwen twouve Ozetazini. Men li di m jan sa ye kanmenm, paske li di m li lese manmi a e frè a l, li fè tou lè posib pou l antre an Ayiti, pou l ka di m li pa konn kòman sa ye, paske mwen kòm pa vle ale, mezanmi, e pa fòt mwen, mezanmi. Fò m di nou sa, Ayiti, ede m priye, ban m fòs, mezanmi, mon Mélodie, mwen pa sav kisa pou m fè. Madanm mwen renmen m anpil. Li di mwen se pa dèyè dyaspora k ap file l. Cheri, se ou menm vin chèche Polky. Bebe, m atann ke w vin chache mwen an Ayiti, men pandan m di w sa, bebe, ou vle pou m lese peyi a konsa, pou m al viv laba, aletranje? M pa ka viv san ou. Ou pa ka viv san mwen, ni tou pa vle rete an Ayiti. Non. Se ou m vin chèche. Cheri, kisa m ap di avèk fanmi m yo pou m al abite laba nèt, pou m pa janm retounen ankò? De toutes les façons, nou prale, cheri. Waw, alò san Polky, anyen pa ka òganize. Non. Cheri, m konnen m renmen w e m konnen w renmen m tou. Anpil. Pou mwen, depi an kòmansman, depi lè nou t ap renmen, mwen te di w ke ou se yon melodi pou mwen. Ou se tout vi mwen. Ok? Pa gen anyen ki ka kraze fwaye nou. Alò, pandan ke mwen vin twouve mwen se vedèt, tout dèy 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 esèy ke mwen fè pou m twouve yon fanm tankou ke m pa ka jwenn. Se ou menm ki pi bèl. Cheri, ou sispann fè m fawouche fanm nan lari a, tande. Bebe, a chak fwa lè mwen di w je t'aime, plis ki sa toujou, konbyen milyon fwa ke pou mwen di w je t'aime? Oh my God! Hein? Mezanmi, moun k ap gade madanm mwen, se pa djòlè, sa vrèman bèl. Pou mwen, li vrèman bèl. Sa se yon gerizon li ye pou mwen, se yon tretman. Wouch! Sa se souvni mwen, sa se souf an mwen, sa se vi an mwen, sa se jenès an mwen, sa se diplòm an mwen, sa se etid an mwen. Bon gou! Bon gou. Bebe. Ok, fò m di nou sa, gon pakèt nèg k ap vire nan lari a, yon pakèt bann fo dyaspora. Yo pa gen tan pou yo fè madanm yo bèl, depi yo wè madanm yon nèg, yo toujou crazy, yo toujou believe. You know, mwen menm madanm pa m nan cheri, m pran tout tan m, m pran tout vi m pou m fè l bèl. Se sa ki vle di w, sa s on hit ou ye. Yeah! Sa s on melodi. Oh my God! Ale, yon moun ki sav melodi, alò gon pakèt fo dyaspora deyò a nan peyi a. Ap antre nan peyi a, lè yo wè madanm moun, yo pa konn kote pou yo kanpe. Mwen, madanm pa m nan bò lè pa m pran swen de li. Lè l ap sòti pou tout moun wè l. Oh my God. Pa gen kritik. Yes, I. La, m pa bezwen fòk mwen ale nan. Pawòl an anglè. M pa bezwen fòk mwen ale nan estidyo. Mwen, m tou prepare cheve madanm mwen. Lè nou wè l nan lari pou n pa konnen se yon bagay konsa. Mezanmi, pran swen de madanm nou. Yes, I. Paske m wè gon pakèt bann jèn deyò ap fin peri. Alò, mwen menm pa m nan cheri, sa se bonte m. Oh my God. Alright, baby. Oh my God. My God! Oh my God. Anglè, wi. Vrèman nice. Yes. Twouve yon melodi. Oh my God. Pa gen kritik, hein? Oh my God. Wow! Yon moun k ap gade atis Polky, je voudrais je regarder une belle bébé kote k ap slow it up. Yes. In a way no time, bébé. Yes, I. Di yon mo non, bébé, pale non. Di yon mo pou mwen. I. Oh my gosh!